kontan avè l non paske m renmen l. M renmen l e ke mwen menm m pa pou 100% ke. Depi kounya family fè entèrese avèk yon moun nou wè l yon sèl fwa, antouka m pral pale a papa m, m ap mande l kòman sa ap ye, men sou li menm papa m aji konsa. Mami! Kòman ou ye? Pa pi mal, pitit. Sa kite pou mwen. Ah, ou konnen, m ap prepare yon bagay pou ou a papi w la, jiskaprezan l poko fin bon non. Kot papi m, li poko vini? Ah, papi w nan lari depi maten pitit fi m, ou konnen depi granmoun sa deyò, li pran tan pou l antre, pran anpil tan pou l antre, poko menm ap antre kounya. Kòman w ye manmi? Pa pi mal pitit fi m. Kijan w pase jounen w, kijan pwomnad la te ye, pale a manmi w? Bon, tout bagay te byen wi. Mami pa di ke l ap vini? Ah! Li te di m l ap vini anviwon 2 zè, jiskaprezan men l gentan 4 è. Ou konn granmoun sa kijan l ye? Mezanmi. Sa w genyen pitit fi m, pale a manmi w? M pa gen anyen non manmi. Men ou konnen m gen yon ti pale m bezwen fè ansanm avè nou men fò manmi, fò kou la fò papi m ladan. Poukisa w pa ka pale a manmi w? Ou konnen m alèz avè w. Ou konnen, aprè sa pou m al nan di papa m sa ankò, ah, m wè twòp pale. Enben fò n ta tann papi w vini. Wi men, konnen, se yon konsèy wi mwen bezwen. Yon ti konsèy. Di manmi w yon ti bagay tou piti. M ta renmen konnen kòman sa te ye lè w t ap rankontre ansanm avèk papa m. Ah, lè m te rankontre a papi w, s on pakèt bagay. Ou konnen, paran m te tèlman di avè m, m pral lekòl, yo mennen m lekòl. M ap sot lekòl, y al chèche m. Anfen, m pa t ka al pwomne. Ou wè m ki pou al pwomne? Bagay konsa, m pa t janm ka fè l nan kay la. Al lekòl, antre, sot lekòl, antre etidye, mete kabann, kouche sèlman. Lè m resi vin kontre a papi m, anfen. Se t on liberasyon l te ye pou mwen. M santi m lib lè m rankontre a papi m. E l se sèl moun nan vi m jiska 15 an. A kounye a la a, mwen menm avèk papi m nou ansanm, nou marye jis mwen rive fè l. Bon, men èske w panse yon moun ka wè yon moun yon sèl fwa epi li ta renmen l? Kesyon sa e papi w ki ta pou reponn. Sa vre si m reponn ou, ou mèt kwè m papi w ap gwo kont avè m. Granmoun sa si m kite l nan pwoblèm avè m la, ou mèt kwè m pitit fi m. Bon, ou konn kijan papi w ye deja. Wi, men n ap tann li wi. N ap tann papi w antre. Sa w ta manje menm? Bon, sa ki fè m byen la menm, m grangou wi. Ah ou konnen manmi w gen tout. Si l konn sa, l ap tèlman fè kòlè, menm tansyon ka jete l. Non, m pa di sa. Granmoun sa enpètinan. Oh, bonsoir la famille! Bonsoir chérie. Mezanmi pitit anm, ou gentan antre bonè wi. Wi, m vini wi. Mezanmi mwen, cheri mwen, doudou mwen. Cheri, kòman jounen an pase? Pa pi mal konnen, pwoblèm, anpil chalè. Men w deyò lontan wi. Deyò lontan cheri, ou konnen, fòk nou fè ti jènjan nou tou. E sa m pa renmen avè w la wi. Ou konnen, ou konn mawou jènjan. Epi mawou fre, depi yo pa gade, depi yo gade yo, yo santi yo gen pwoblèm pitit anm. M t al nan shopping nan, m t al nan shopping nan San Paolo, epi mwen lè m ap tounen, m moute pòtwa a regle. A pye, wi, m fè tout bagay konsa yo. Men granmoun ou enpètinan, wi, ou enpètinan granmoun ou bay pwoblèm. Non cheri, pa fè sa. Bay pwoblèm. Ou konnen, ou konnen mari a. Ou konn mari a. Depi maten m la pou kont mwen. Non cheri, pa fatige, pa fè jalouzi. Pa fè jalouzi. Sa te renmen m wè nou chita la. Gen lontan m pa wè nou nan kay la. Pitit fi w bezwen pale avè w. E ou l t ap tann li bezwen pale avè nou. M pa tande. Repete mwen, m pa konnen. Pitit fi w bezwen pale avèk ou e ou l t ap tann. Mwen menm konnen depi w tande pitit fi, pitit gason di l bezwen pale a papa, konnen gon bagay ki pa mache nan kay la. Non, papa, pa gen. Non men fò w di mwen kisa ki genyen menm. Ou pa chita lakay, si w te chita lakay ou t ap konnen. Men mezanmi, m pa ka fè tout jounen nan lakay la. Fò m al travay pou m pote kòb nan kay la. Fò m al travay, ou t al San Paolo kounya m tande w te Pòto Alegre a pye. Sa w t al fè? Mezanmi, ou gentan wè se manti m ap ba ou, kote nèg ka al Pòto Alegre a pye? Mezanmi woy! Men sa pale avè m nan pitan. Se yon konsèy mwen bezwen, papa. Konsèy? Ki konsèy menm? Ou gen yon jaden pitimi ou pral plante? Non, pa sa. Se pa sa. Men vwala, papa w. Men kite l pale, fò w ba l tan pou l pale tou. Non, men m bezwen konnen, men m konnen tout konsèy m gen pou m bay se si w gen jaden pitimi, si w gen jaden mayi ou pral plante, mwen menm se nan sa wi mwen menm m grandi mwen. Men fòk ou tande l, ba l tan pou l tande w. E pitit fi w li ye, e pou nou l ye. Non, men pale. Bon, papa, m te bezwen konnen èske yon moun ka renmen yon moun premye fwa ke l wè l? Kèlkeswa kote w wè lafimen ap monte, konnen te gen gazolin avèk alimèt ki te pase. Èske w ka esplike m pi byen kisa w vle di menm? Men cheri, poze w, tann li pale avèk ou, ou pa ka pale konsa, ou pa ka kite tansyon moute w. Tann li pale avè w dabò, apre sa w a ba l repons sa l bezwen an. Pale pitit fi, Men pale pou sa pase, kijan, esplike m pi byen. E sa mwen menm mwen mande. Esplikasyon an pi byen. Ok papa. Se yon zanmi m pandan nou te nan pwomnad lan epi te gen. Ah, ou te nan pwomnad? Wi, manman m te kite m ale nan pwomnad. Ah, manman w te kite w ale. Se tou byen, kontinye. Epi zanmi m nan te wè 3 jèn gason ki kanpe. Epi li te wè youn ladan yo li renmen, li te di m l ap eseye fè yon fason pou l kapab ansanm avè m. Mwen m te bezwen konnen èske sa posib. Alò sa e zanmi w lan, e pa ou menm? Non, se pa mwen menm non. Ah, m konnen pitit fi m nan p ap lage kò l konsa. Bon, kòm ou te poze m kesyon an, èske yon moun ka wè yon moun premye fwa pou l ta tonbe damou li, tonbe renmen l? Bon, mwen menm m pa kache di w, men premye fwa m te wè manman w, m te renmen l. M te renmen l. Papa w te jènjan anpil. Men, kote w wè m ye a, m te jènjan anpil. Jiska mentnan w ka wè sa. Si m sot Pòlto ale de a pye, se paske m jènjan. Men, mezanmi, nan tan n ap viv kounye a la, lè yon fi di li renmen yon gason, fòk ou panse anpil, fòk ou konnen èske se vre, èske se pa vre. M ka wè m ap remake m ap swe, paske se depi n ap fè m fè jalouzi, m swe pase pitit bourik. Oke? Kidonk, mwen menm mwen ta renmen konnen, èske sa w ap di m sa de tifi w la, de zanmi w la, èske se vre? Wi papa, se jodi a sa rive. Jezi papa. Malgre m di l m pa konseye l pou l ta gentan nan panse a ti gason an pou l pran relasyon ansanm avè l, li di li nenpòt fason ke li kapab. E sa m konnen, men pitit, men pitit pa m nan. Ebyen, bon, mwen menm, lontan, lè yon paran, lè yon timoun te renmen yon jèn demwazèl, e jenn gason an, premye sa l te dwe al fè, se al pale a papa li, a paran li, epi e paran li pral mennen enfòmasyon de jenn demwazèl la pou l konnen kisa l dwe fè, kisa l pa dwe fè, pou li, paran ti gason an al mande pou paran tifi a. Men kounye a bagay yo chanje, tout moun se Kenny, tout moun se Gazzman, tout moun se lòt moun yo, se Gratis, se Richie. Moun sa yo pa bezwen koze, se fi yo ki antre sou yo. Mwen menm, nan tan ke n ap viv la, m pa renmen l konsa. Kòm se pitit fi m yo mande m konsèy. Mwen menm, konsèy pa m pou jèn de nos jours yo, m pa ta renmen jèn nan nik wè yon moun pou l pa konnen ni manman l, ni papa l, ni tout moun ki nan fanmi l, pou l ta gentan nan renmen avè l. Kidonk, sa egziste paske mwen m te annik wè manman w, mwen te renmen l. Men, timoun kounya yo, timoun kounya yo pa tande konsèy granmoun, se tout jounen son, ki yo di chante sa? Men bagay, gen bagay. Tout jounen se men bagay, gen bagay, gen bagay. Men mwen menm, pitit fi mwen, m byen kontan ou rejwenn papa w. Ou fè m jwaye dan mon kè. Ou fè m jwaye anpil dan mon kè paske ou rejwenn papa w mande l konsèy. M gon zanmi tou ki rele Ti Reji. Se yon timoun ki rele, ki leve tou pre mwen, kote m te, kote m te leve. Ti Reji l ap ba w bon konsèy. Timoun sa yo, timoun sa yo ta dwe timoun de byen, se moun sa yo ta dwe rankontre pi bon fanm yo. Menm jan avè m ki rankontre manman w. Mon cheri, pandan w ap di sa, pitit ti madanm nan ki ret anba a la. Ti pitit sa m pa twò apresye l pou l mache a pitit fi m nan non. Ah, mwen menm, m pa apresye ni Pyè ni Jak. M pa bezwen ni pè ni pap. M pa bezwen pyès moun vin apwoche bò tifi m nan. Men sèlman sa m ap di w tifi mwen, Vachti, ou genyen pou fè sa m pral di w la. Reflefli byen. Reflefli byen toujou poze w pou reflefli. Ou nan laj pou renmen. Ou ka renmen. Men tou, fò w reflefli pou konnen kiyès w ap chwazi a. Pa kouri ap tande moun nan se atis, se rapè, se sesi se sela pou konnen pou w al renmen avè l. Pa okipe moun k ap vin nwi tèt ou. Pran san w, pran tan w. Nou konprann? Mwen menm, se konsa m viv. Mezanmi, n ap fè tansyon moute. Kot manje a? Ah cheri, tann non. Ou poko menm fin pale a pitit la menm ou bezwen mete manje. Pitit mwen m kontan, ou fè m kontan dan mon kè. Ou fè m kontan dan mon kè. Li gentan fin pale, depi l tande manje l fin pale. E manje kounya, manje. Ah granmoun ou bay pwoblèm, ou bay pwoblèm. Non, menm ke m renmen manje, mwen menm, ou pa bezwen konnen pitit mwen m pral vann li pou kiyès. Men lè m te renmen avè w, m pa t konnen w te renmen manje konsa non. Non, pitit fi kè m, pitit fè kè m kontan dan mon kè. Ebyen, pitit mwen m prale, m pral manje, m pral benyen la pou m manje. Degaje w, tande sa m di w? Reflefli! Dakò bebe, m ap vini.